Eta nòmal li, wi. Sa w di la, Greg? Ou gen lontan pa wè Ti Ben. Ah wi. Sa w gen, Sena? Non, mwen trè fre maten an. Ou gen lontan pa wè Ti Ben. Sa fè lontan w pa wè m vre, wi, paske dènye jou sa yo, gon seri de bagay m ap mete la. Fèk dekachte. Gon deplwaman l ap fè la, se de bagay chinwa. Ah! Pa bay siyati bagay nèg la. Kijan? Ti Ben. Wi. Sa w di nan sa? Bon, tout moun konn kòman lèzòm ye deja. Lèzòm. Sa te pa fin gen bon kè menm. Lèzòm gon jan yo ye. Aprè m pase nan pandri a, rad m konn al legliz yo, yo panse m mouri. Man mete yo m al legliz, sa gen 4 mwa. Yo panse m mouri, oblije tcheke yo, m di yo m la. Kèlkeswa kote w ye, bonjou Ayiti, bonjou lemond. Nou byen kontan avè w, abitye avèk fòma a, nou pral ba w enfòmasyon ki nan Telegram aktyalite a sur les progrès dans l'enquête sur le doute blomicide ki komèt sou Nancy Dorléan et Sébastien Petit. Lapolis gen yon avi de recherche li lage dèyè mesye Robert Broutou? Robert Harry Broutou. Wi. Ki se pwopriyetè dit-on yon night club. E mesye a, daprè enfòmasyon ki pataje, ebyen lapolis ap chache l pou asasinay e asosyasyon de malfèktè. E ke yo jwenn tras san nan machin li. Wi. Sanble a tras san. Nou pral pale nan kèlke enstan avèk pòtpawòl lapolis la. N ap fè lepwen sou d'autres sujets d'actualité. Kowona viris, gon bout lèt la, men yon sibstiti komisè nan kou dapèl ki rele madam Farah Cadet pase minis jistis la, Daniel ap pataje lèt sa avè w toutalè la, kote l di yo nan deniman, e mande kote w te ye, e pratikman li anonse, li revele tou ke komisè Fritz Gérald Cerizay, sibstiti komisè Fritz Gérald Cerizay ki mouri, nou sonje. Il y a 2 vendredis de ça, bò achiv la, bandi a zam te pouswiv yo te tire li. Ebyen li di mesye a te pran, t ap resevwa menas, tout moun te konn sa. Mezanmi, e pa ti pawòl non. Ki tout moun? Li di tout moun te konnen mesye a t ap resevwa menas. Kolaboratè l, siperyè yerachik. Ah, li di misye te koni ke l t ap resevwa menas. De kiyès? Ou vle tou rantre nan lèt la, chèf la? Ann antre ladann non. E de moun ki mouri n ap pale wi. Mezanmi. Ki mouri nan movèz kondisyon. Pawòl sa gason. Ki mouri anba bal lage nan lari. Pawòl sa gason. K ap gade videyo a, mesye a lage atè fas ba nan lari a. M p ap di kou yon chen non, men se pa posib lè w t ap gade imaj yo. Mezanmi. Sèn krim nan li polye moun sou li. Se pa ti pawòl. Li fransè a pou. Allez-y, allez-y. Li di, Mèt Lucmane Delille, ministre de la Justice et de la Sécurité publique, nos vies comptent, monsieur le ministre. Tous ces gens qui tombent sous les balles assassines des bandits opèrent en toute quiétude d'esprit sous couvert de l'impunité que vous cautionnez. Leur vie compte, monsieur le ministre. Parce que vous cautionnez l'impunité quand vous refusez de doter la justice de moyens pour vous-même être opérationnel et quand vous vous dédouanez de vos responsabilités d'homme d'État. La vie du commissaire Fitzgerald Cherizier a compté pour sa famille, pour sa femme, pour sa fille, pour son fils, qu'il laisse dans le désarroi total. Sa vie était précieuse. Sa vie comptait pour la corporation des magistrats à laquelle il a appartenu, pour la cinquième promotion de l'école de la magistrature et pour la communauté judiciaire haïtienne. Comme beaucoup d'autres magistrats qui ont choisi d'exercer la fonction en restant dignes et probes, Fitzgerald Cherizier a vécu dans le dénuement. Il a servi la justice de son pays jusqu'à son dernier souffle et en retour, il en a récolté plusieurs projectiles dans la tête. Yo keyi l tankou yon pijon. Vous savez, monsieur le ministre, il avait reçu des menaces de mort. Ce n'était un secret pour personne. Il était à la tête d'une cellule où des dossiers dangereux et délicats sont traités. Il a manifesté à maintes reprises qu'on le retire dans la dite cellule car il avait peur. Il n'était pas protégé. Vous n'avez pas daigné le protéger et ils l'ont eu comme promis. Monsieur le ministre, un groupe de policiers revendique son assassinat. Ceux-là même chargés de protéger les magistrats. Tout le monde en parle en murmurant, nous exigeons justice et respect. Il a été abattu comme un animal dans l'exercice de ses fonctions et vous, comme autorité de tutelle, vous n'avez pas jugé bon de venir présenter vos excuses pour n'avoir pas su le protéger. Vous n'avez même pas estimé important de venir présenter vos condoléances à sa famille et à la magistrature. Vous n'avez rien fait. Nous avons eu droit à une petite note caricaturale d'un des directeurs du ministère et de votre côté, silence radio. Vous n'avez rien organisé avec efficacité. Vous n'avez envoyé aucun représentant et nous avons failli rester avec le cadavre du magistrat sous les bras après le culte funèbre parce que l'entreprise responsable exigeait d'être payée avant de bouger le petit doigt. C'était humiliant, monsieur le ministre. Les commissaires bossent même quand les magistrats sont en grève. Et les magistrats étaient en grève quand le commissaire Cerisier est descendu travailler au parquet ce 19 juin 2020. Bon sang, nos vies comptent, monsieur le ministre. Nous sommes des commissaires du gouvernement qui se battent contre vents et marées pour redresser la barque d'une justice qui peine à se tenir debout. Nous affrontons méfiance à juste titre des justiciables et vicissitudes de la vie. Nous subissons les inégalités de traitement par rapport aux magistrats de siège alors que nous constituons une force de travail. Nous produisons plus de deux fois qu'eux sans même une pitance comme frais de risque. En dépit des dispositions statutaires de la loi de la magistrature conférant à tous les magistrats un rang égal, vous ne faites rien pour résoudre les problèmes de disparité entre les fonctions. Nous, commissaires, souffrons en silence et la majorité n'ose élever la voix par peur d'être révoquée. Et quand on nous assassine parce que vous n'aviez pas daigné penser à notre protection, ça ne vous vient-il pas à l'esprit de venir saluer nos familles ou de nous organiser les funérailles dignes de ce nom, nous autres magistrats du parquet? Le CSPJ peut vous passer un tuyau en ce sens. Il suffit de demander. Nos vies comptent, monsieur le ministre. Comment est-ce qu'il saurait être autrement? Farah Cadet, li siyen anba a, li di, peut-être ex-substitut commissaire du parquet de la cour d'appel de Port-au-Prince. Lè m li lèt la, m pale a majistra a yè, m di majistra, èske w pale nan radyo? Li di m non. E sa l t ap rakonte m yo, sa m wè nan lèt la, se te de bagay envrèsanblab, jan w wè l di a, ponp funèb la, se demach ki fèt ki fè yo, apre yo fin chante antèman sibstiti komisè a pou yo al a kadav la. E lè l di se de polisye ki la pou pwoteje majistra yo ki fè bagay, ki yo site non nan bagay sa, tout moun te konnen bagay la, men vrèman it was huge, kon di moun yo. Bagay la te big, te gwo, l te fat, l te too much, e li siyen li. N ap souliye ke m kwè se menm madam sa, menm komisè sa, e ou sonje gon minis ki te pouse yon lèt, li te di je démissionne epi l fini. Je démissionne, civilité. Civilité. Donk, se yon madam ki abitye, yon majistra ki abitye di sa l panse, sitou lè bagay yo rive fon. Kòmsi m ta di w lè bagay yo depase l. Bon. Pou l eksprime l. Men se te bagay terib li rakonte la. Bagay ekstrèmman grav wi li rakonte la. Ekstrèmman grav. Paske se yon majistra ki t ap pale a. Wi. Nou soulinye sa, se pa yon, se pa yon nenpòt ki ki t ap fè dè akizasyon konsa konsa. Wi. Bon. Endinyasyon l tout osi gran tou, paske minis jistis la pa okipe, pa okipe, pa okipe fanmi, fanmi komisè a ke yo asasine a. Menm nan fineray la, l pa vini. E l t ap resevwa menas e l te konnen. Tout moun, li di tout moun te konnen l t ap resevwa menas. T ap resevwa menas. Sitiyasyon. Tèt chaje. Ou te mande m li l fini, m fin li l la, m wè se yon gout, yon dlo, yon dlo frèt yo lage sou tèt ou la. Non, bagay la terib. Franchman, franchman. Bagay la terib. Ok, gen plizyè envite nou pral resevwa pou maten an la. Rapidman nou pral pale avèk pòtpawòl adjwen polis nasyonal la, Garry Desrosiers, ki pral ban nou ti detay sou avansman ankèt ki gen pou wè avèk 2 dansè yo te jwenn kò yo boule semèn pase a Taba, Nancy avèk Sébastien. Li pral di nou kote ankèt sa li ye e nou pral kite dosye sa pou nou fè yon kout pye Florid. Wi, Florid, yè sèlman se plis pase 10,000 ka kowonaviris ki anrejistre nan Florid, eta sa a nan Etazini ki vrèman gen anpil pwoblèm avèk kovid 19 e nou konnen tou gen anpil Ayisyen k ap viv la, si m pa ta di se kote ki gen plis Ayisyen k ap viv nan tout Etazini an. La Florid, sitou Miami-Dade, se kafou. Pratikman ou pa, se yon vire l ye. Wi. Yon vire l ye. Ou ka gentan rive la anvan w al Kafou. Ah ben, bien sûr. Bien sûr. Sa pral depann de si gen blokis ou pa. Se pa sèlman Kafou non, kenpòt kote kapab gen blokis. Kafou, ti ben, nou wè sa. Kafou sitou. Kòmsi wout frè pa konn gen blokis, tout kote pa konn gen blokis. Bon, Kafou. Se sa, diskriminasyon li ye. Non, e pa diskriminasyon. Epi Kafou pa gen blokis, pou blokis la e Matisan li ye. M pap dakò nan, m pap dakò nan afè mesye a. Nou pral, wi, Danio? Non, m pap dakò y ap fè sa. Mwen renmen y ap fè sa. Y ap fè 600 mil moun sa. Ooh, padon tout moun Kafou. Pa gen okenn diskriminasyon. Ou wè sa Ti Ben fè? N ap denonse blokis la pou pwoblèm nan rezoud. M di nou, Kafou pa gen blokis, blokis la e Matisan li ye. Wi, Matisan. Wi, m dakò. Men ou te ka di sa pou Okay. Mwen fè rele l blokis Kafou. Ou te ka di gen, bon, yo te ka di gen blokis Okay tou. Ou te ka di gen Jeremi. Yo te ka di l gen nan Nip. Eh, chèf la, atansyon, wi, chèf la. Piske se wout sa, se wout sa tout depatman sa yo pran pou yo ale nan. Wè, misye fache, ti moun. Atansyon. M trè vekse la. E si m pa kenbe, m ka kite emisyon an. Rete, frè, rete, rete. Mèt rete? Wi. Ok, m rete. Wi, nou te di n ap fè kout pye Florid. Nou pral pale avèk yon medsen ayisyen, doktè Serge Mistivard, ki pral eksplike nou sa k ap pase konsa nan eta Florid. Li pral di nou kòman sistèm sanitè la nan eta Florid ap reponn a sitiyasyon sa a. Li pral di nou ki mòd tretman y ap itilize aktyèlman la. E li pral fè yon ti koudèy tou sou kominote ayisyèn nan ki nan zòn sa yo. Anpil kesyon doktè Serge Mistiva pral reponn pou nou jodi a la ki nan Florid. Li pral eksplike nou poukisa genyen tout ka sa yo yo ap anrejistre nan eta Florid, ka kowonaviris. Epi n ap kite dosye sa a pou nou al pale avèk Pascal Solage, ki se manm òganizasyon Nou Pap Dòmi, ki aprè sitting yo te fè devan ministè jistis nan kòmansman semèn nan, lapolis te kraze, reprime, enben yo di yo pral refè l ankò lendi. Nou pral gade èske yo pran tout dispozisyon, mete lapolis okouran, paske bon, yo te mete lapolis okouran deja, lapolis te pa t aksepte, pa t aksepte avi ke yo te ba li a. Nou pral gade ki dispozisyon ke yo pran pou yo kontinye fè sitting nan, mande, di yo gen dwa a lavi, di lavi yo konte, e kont ensekirite. E a 9 è egzakteman, Emily Prophète ap ansanm avèk nou nan estidyo. E sa fè n ap fè yon jan pou ke nou ba li a lè maten an, e Glorieuse ap genyen pou l vin di nou sa k nan Ticket Magazine sou kote editoryal ki nan Nouvelliste n ap genyen pou nou kòmante avèk editoryalis nan jounal Le Nouvelliste. Ki sou liy ansanm avèk nou, manm òganizasyon Nou Pap Dòmi ki te òganize sitting nan kòmansman semèn nan. Ebyen, nou te pale w de jan sitting sa te fini, piske nou menm nou te ladan li, e lè nou te parèt nan sitting nan, yo te soulinye nou se sa nou te wè a, se te dezyèm vag gaz lakrimojèn avèk katouch li te ye. Ebyen bon, tout moun t ap pete kouri, nou pa ta ka kanpe an plas, nou pa fèt an kawotchou. Pascal Solage, bonjou, kòman w ye? Bonjou Robenson, bonjou tout moun k ap koute. Mwen anfòm mèsi e m espere tou nou anfòm de kote pa nou. Mèsi, nou anfòm. Nou pral refè sitting nan ankò, piske sa n te fè lendi a, li te pratikman, lapolis te kraze li. Pou sa nou pwograme, Nou Pap Dòmi pwograme pou l fè lendi a, ki nouvèl dispozisyon nou pran pou ke nou pèmèt sitting sa omwen li reyisi? Alò, menm jan w di li, nou lanse yon lòt sitting pou 6 jiyè, 10 è, devan ministè jistis. Se toujou menm dispozisyon yo, nou fè apèl a moun yo, menm jan yo te vini, yon gwoup te vini, yon bon valè te vini pou premye sitting nan, pou nou vin fè yon sitting pou lavi. Fòk nou toujou raple sa, se yon sitting pou lavi ke nou konvoke. Se mezi sekirite ranfòse, se fè apèl a plis gwoup òganize, fè apèl a plis moun pou vini, pou kapab vin pran pozisyon mobilizasyon sa avèk nou. Se eseye chita pale avèk tout moun ki, d'une manière ou d'une l'autre, nan peyi an, yo menm ap òganize yo pou yo kapab revandike lavi anndan peyi an. Menm jan nou te eksplike l lè premye sitting nan te pase an, lè premye ensidan yo te kòmanse rive, nou te 4 ki te rive. Se te mwen menm, se te Emmanuela Douyon, se te Daphné e se te yon lòt zanmi nou ki se yon alye de Nou Pap Dòmi, e deja te gen yon kenzèn de lòt moun ki te deja sou plas byen anvan ke nou te rive. Donk nou te apeprè yon ti ventèn lè sa te kòmanse pase. Donk la vreman se de lòt dispozisyon pou nou kapab rive an gwoup, se lòt dispozisyon pou nou òganize nou de fason aske nou menm nou kapab al revandike dwa nou, dwa lejitim nou pou nou poze kesyon, pou nou mande redisyon kont sou kijan lavi nou ap òganize sou teritwa a. Sa k anpeche lapolis kraze nouvo sitting nan menm jan sa l te kraze avan yè a? Bon, m pa ka pale de entansyon lapolis. Lè nou t ap diskite avèk lapolis devan ministè jistis, lè nou menm nou te rive, lè nou t ap eseye ouvè bandwòl nou, lapolis te di nou ke siperyè yerarchik yo, an la pèsòn de minis Lucmane Delille, te ba yo lòd pou yo pa kite anyen fèt devan ministè jistis. Se te egzakteman pawòl sa a ke polisye yo te repete nou, e yo te repete nou li a plizyè repriz. Lè yo te kòmanse ba nou gaz, nou te deplase devan ministè jistis, nou te repliye kò nou devan Kafou Tifou. M panse ke moun yo wè ki imaj ki te fèt anba ponp gazolin nan. Nou remonte Bwa Vèna jiskaske nou rive devan ministè kominikasyon e menm nou rive devan wou ki gen, ki ebèje Radyo Kiskeya. Se te egzakteman menm sitiyasyon an anvan ke nou te gen de lòt bakòp, machin san plak ki te debake e ki te kòmanse a se moman ouvè bal reyèl. Donk, alaverite, pawòl yo se te egzakteman sa, ke siperyè yerachik yo, minis Lucmane Delille, te ba yo lòd pou anyen pa t fèt devan ministè jistis e ke pa tou lè mwayen posib, fòk yo anpeche ke sitting nan fèt. Donk, mwen menm mwen pa ka prete entansyon pou m reponn a kesyon sa a, ni pou minis Lucmane Delille, ni pou lapolis, men nou te, depi menm jou an, nou te soti de afich pou n te sinyale ke se te lòd sa ki te pase, kiyès ki te pase lòd lan, e ki te bay otorizasyon tou pou represyon sa te fèt pou yon sitting pasifik ki t ap revandike lavi, ki t ap revandike lajistis, ki t ap revandike de repons pou de moun k ap mouri chak jou anndan peyi an, e se repons sa a ke yo te estime ke yo te sipoze ba nou. Donk, m panse ke minis Lucmane Delille se moun ki mye plase maten an, ki mye plase jodi an pou l ta reponn kesyon sa a, kisa ki ta anpeche revandike sa Leta dwe nou, ke yo menm se fòm de repons sa pou yo pote ba nou. E fòm de repons sa, li voye yon sinyal klè pa rapò a kisa ke Leta sa, pa rapò a kisa ke responsab sa yo menm yo estime ke yo dwe popilasyon an, yon popilasyon k ap peye atravè taks li, k ap peye tout sa ke yo dwe l kòm travay. Èske nou ekri lapolis pou n di l nou gen yon sitting n ap fè nan zòn sa? Absoliman. Nou ekri lapolis, nou pote lèt lan ale e dokiman sa yo ap disponib. N ap, menm jan nou toujou fè l, n ap pibliye yo e n ap pibliye tou tout demach yo, ke se sa k abouti yo, ke se sa ki pa abouti yo, pou nou kapab di ke nou menm, menm jan ke lalwa mande l, nou notifye, paske mo an se sa, nou notifye lapolis ke gen de sitwayen ki deside fè yon sitting pou yo ka al mande de moun ki responsab yo kont pa rapò a lavi yo sou teritwa a. E menm jan nou toujou fè l, nou toujou pibliye yo lè nou depoze lèt yo, lè nou ap fè tout demach pou nou fè mobilizasyon, pou nou envite moun yo rejwenn nou nan mobilizasyon, nou toujou pibliye tout dokiman. E se sa k ap fèt. E jounen jodi an tou, menm jan avèk premye fwa a, nou gen de avoka ki la avèk nou, ki nan divès demach yo, k ap akonpanye nou nan sa ke nou sipoze fè. Paske m ap raple pou tout moun ke se yon dwa lejitim ke tout sitwayen, nenpòt moun, fanm kou gason genyen nan peyi an, pou yo kapab òganize yo, mobilize yo pou sa ki gen pou wè avèk dwa yo. Dènye fwa Velina Charlier te soulinye yo pa t resevwa notifikasyon an. Yo resevwa sa la kounye a? Ebyen jisteman, se poutèt sa ke nou di ke n ap pibliye yo pou fè yo konnen. Nou desann avèk, menm si m pa twò nou desann avèk 2 fwa, an 2 jou aprè sitting nan, e m panse ke jodi an, pa rapò a lòt demach ki fèt, n ap an mezi pou nou di yo efektivman èske yo resevwa l, èske notifikasyon an li ale e yo mete sele sou li, n ap kapab bay tout enfòmasyon pa rapò avèk sa. Mentnan, yon dènye kòmantè sou lapolis ki di a 90 pousan yo avanse sou ankèt yo ap mennen sou asasina, doub asasina Nancy Sébastien avèk Nancy avèk Petit, Nancy Dorléan avèk Sébastien Petit. E m konnen se sa ki te eleman deklanchè nan mouvman pwotestasyon Nou Pap Dòmi ap fè kounye a. Yon kòmantè rapidman. Wi, se sa ki te eleman deklanchè, men m ap raple ke Nou Pap Dòmi bò kote de milye de sitwayen anndan peyi an, gen plis ke yon lane depi y ap mande jistis pou de milye, pou dè santèn de moun ki mouri nan peyi an, sinon plis. Se, nou te fè mobilizasyon pou Lasalin, nou te fè mobilizasyon pou Kafou Fèy, nou fè mobilizasyon pou Pon Wouj, nou fè mobilizasyon ke se sou beton an oubyen de lòt fòm dekspresyon pou de moun ki chak jou nan peyi an k ap mouri, ke se swa pa rapò a vag ensekirite, ke se swa pa rapò a masak k ap fèt nan katye popilè, ke se swa pa rapò a de zak, ke swa de moun pwo pouvwa oubyen de moun ki jounen jodi a ap simen laperèz avèk ensekirite nan peyi an e de moun nan peyi an ap viktim de sa. Nou fè mobilizasyon pou yon jèn Nòtredam ki te mouri nan lari, nou fè mobilizasyon pou elèv Kiskeya, nou fè mobilizasyon pou tout moun nan nenpòt ki kondisyon anndan peyi an jounen jodi a ke Leta dwe yo pou sekirite avèk lavi de yo, men ki pèdi lavi yo e ke Leta pa janm bay repons jiska jounen jodi a. Jounen jodi a, nou gen de santèn, sinon de milye de repons ke n ap tann nan men Leta de moun ki pèdi lavi yo nan peyi a. Kijan yo pèdi lavi yo? Èske yo jwenn jistis? Èske yo jwenn reparasyon? Èske fanmi yo jounen jodi a genyen de eleman nan men yo ki ka pèmèt yo fè dèy yo, ki ka pèmèt yo repare e pase a lòt bagay? Sitting sa se sitting pou lavi. E jounen jodi a, kote ke yo pèdi Nancy avèk Sébastien, efektivman se yon eleman deklanchè. Men n ap raple ke gen de milye de fanmi anndan peyi sa, e de fanmi k ap viv lòt bò dlo ki se de Ayisyen jounen jodi a k ap tann jistis toujou, k ap tann yon mo de moun ki responsab anndan peyi a pou di yo kisa ki rive de moun ke yo renmen, de moun ki te konte pou yo. E jounen jodi a, nou menm tou ki ap viv anndan peyi a, nou pa santi nou an sekirite ni anndan lakay nou, ni nan lari. Nou bezwen de repons tou. E sitting sa se pou sa. Otan ke l ap fèt an omaj a Sébastien e a Nancy, otan ke l ap fèt an omaj a de milye de moun ke nou pèdi deja, otan ke l ap fèt an omaj a nou menm tou nan peyi a ki jounen jodi a santi ke n ap toufe e santi ke lavi nou pa vle di anyen pou pèsòn. Se yon sitting pou lavi e nou envite tout moun ki estime ke lavi yo konte e ke yo sipoze di yon bagay sou lavi yo pou yo rejwenn nou nan sitting sa. Merci beaucoup, Pascale Solages. Merci beaucoup, Madame Solages. Merci, Robinson. Merci. Voilà. Se te Pascale Solages. San tranzisyon, m kwè sa se bon ansanm avèk nou, li pral anonse nou sa l gen nan kanè a. Wi, men avan fò m di nou jan m kontan vin la, paske je n'ai pas fait, je n'ai pas écrit de chronique parce qu'il me fallait un prétexte. Au fond, j'en ai pas besoin, mais bon, un petit prétexte, ça marche toujours pour venir vous voir. C'était l'anniversaire de Robertson avant-hier et lundi de notre Robinson. Donc, nous sommes très, très fiers de nos Rob ROB. Donc, voilà, donc, bonne fête en direct. Yeux dans les yeux. Je suis très, très fière de vous. Oui, merci. Et voilà, ça me fait très, très plaisir de vous compter. Pa kontinye non, se mesye sa k ap pete kriye la. Il est. Se notre gonzès sa nou. Ou tande, wi, lòt gonzès. Men se li k anvi kriye, wi, ki fè l gentan voye bagay la sou. Wè, gade, wè, fòk gon moun ki te gen entèlijans se pli pou wè. Wi, wi, wi. W ap fè transfè d'émotion. Nous sommes vraiment très, très, très fiers de vous. Donc, je suis très contente d'être votre amie. Merci, merci. Alors, et puis le pot, on ne dira pas quand est-ce qu'on va le prendre. Non. À distance. Ouais. Alors, le 5 juillet, donc dans 2 jours, ramène le premier anniversaire du décès de Michel Hector. Cela nous donne l'occasion de parler de son héritage avec Pierre Buteau, historien et successeur de Michel Hector à la présidence de la Société haïtienne d'histoire, de géographie et de géologie. Le ministère de la Culture organise des débats sur le konpa qu'il souhaite inscrire au patrimoine, au registre du patrimoine immatériel, culturel immatériel de l'humanité géré par l'UNESCO. Et justement, il y a un débat tout à l'heure qui commence à 11 heures. Financement et rentabilisation du secteur de la musique konpa. Je vous donnerai un petit peu plus de détails sur ce débat que vous pourrez suivre évidemment sur les plateformes du ministère de la Culture et de la Communication. Et puis, Sitôt Cavé, Georges Castra et Louis-Philippe d'Alembert pour être dans la poésie ce week-end. Merci beaucoup. À tout à l'heure. À tout à l'heure. E nou pèmèt ap retwouve w aprè obligasyon komèsyal sa a. Nou genyen editoryal semèn nan, Eric Jean Baptiste pou RDNB. De la PNH. Pòtpawòl adjwen, pòtpawòl adjwen de la PNH. Wi, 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 pòtpawòl adjwen, tou de se moun k ap fè yon travay ekselan. E mesye enspektè Garry Desrosiers. Bonjou Pepe, kouman w ye? Bonjou, bonjou, e tout ekip la. E n ap salye oditè, oditris Magik 9. Nou byen kontan genyen w. Zak sa leve endiyasyon ak kòlè. E Nancy Dorlean, 25 an, Sébastien Petit, la ventèn, 20 an, e mouri. Yo jwenn kadav yo boule bò INUCA. E paran yo dekouvri ke yo te inime yo nan mèkredi, sètadi e kèlke zè aprè yo te fin disparèt. E lapolis ankete e nou avanse sou ankèt la, si m byen konprann. E ki detay ou ka pataje a oditè yo? E jan nou te di yè, anviwon midi nan konferans ke nou te prezante, konferans bilan, e o nivo de CPJ, egalman o nivo de DO, e nou te di ke nou pote yon atansyon trè espesyal e a dosye 2 jèn sa yo ke nou jwenn kò yo kalsine, N ap raple ke yo te kite lakay yo madi 23 jen 2020, ozanviwon 7 è, pou yo t al nan repetisyon nan Levilèt, Petyonvil. Malerezman, yo pa janm rantre lakay yo, e fanmi yo, pwòch yo pa janm wè yo. E y al dekouvri kò yo kalsine nan Taba 41. Te genyen plizyè moun ke nou te tande nan kad dosye sa a, asavwa pwòch, paran, e nou te tande tou l'artiste Misty Jean. Men nou te pwomèt tou ak popilasyon an, a sosyete a, ak jèn yo, ak fanmi an ke dè ke gen evolisyon n ap mete okouran. A 90 pousan pratikman nou te epwize tout pis yo, nou ta pral nan faz entèpelasyon. E jisteman se faz la ke nou rete o nivo ankèt lan, men dènye evolisyon an se avi de rechèch ke la Direction Centrale de la Police Judiciaire lanse dèyè Brutou Robert Ary pou enplikasyon prezime nan doub asasina sa ki fèt la. Mentnan, m tande w te di avèk yon konfrè ke lapolis konfiske yon pikòp ki pwopriyete mesye Bretou e ta sanble gen de tras de san nou jwenn ladan li e lapolis syantifik ap analize mesye Desroches. Egzakteman. Nou konfiske veyikil sa ki se yon Toyota Hilux de koulè griz doub kabin vit tente ki kouvri tou e nou reyalize gen de enpak ki sanble a enpak de san. Sa fè nou di sanble, se paske polis syantifik potko fè prelèvman an pou fè konparezon. Alò, osito ke yo prelèvman an, je kwa fèt swa yè oubyen jodi a, m pa konnen, osito ke pa fè konparezon an, e ankò yon fwa, se yon lòt evolisyon n ap ye nan ankèt lan, popilasyon an, an tout transparans, ap okouran de tout sa ke nou fè, de tout, kèlkeswa detay lan de ankèt la, paske nou kwè nou dwe sosyete a, nou dwe fanmi an, nou dwe jèn yo esplikasyon. Mentnan, ki pis nou te genyen ki te mennen nou sou Robert Ary Bretou sa a pou nou t al nan machin li? Jeneralman, ou konnen, se de pwosedi, se de etap ki gen nan ankèt lan. Bon, mwen menm m pa fè pati de ankèt la, m pa konnen egzakteman paske m pa teknisyen nan domèn nan. Men tou, menm lè sa tou, li t ap trè difisil pou m kapab di l piblikman, paske li rete o nivo estrateji, o nivo de estrikti ki la pou fè ankèt, notamman o nivo de la DCPJ. Èske mesye Bretou gen yon kèlkonk lyen de parante avèk youn nan timoun yo? Wi, wi, selon enfòmasyon ke nou genyen, sanble, e sa fè m di sanble, paske jan m di w nou nan faz jisteman pou ke n ap rive plis detay, e sanble ke jèn nan Sebastien ta kouzen konjwent Bruto. Ok. Madanm konjwent yo ou madanm yo, je sais pas. Bon, ebyen, n ap tann avanse yo. On lòt dosye. Wi, n ap abòde yon lòt dosye trè rapidman. E Jenèf yo di m se kò l l ap laye, papa. L ap ouvè lekò. E l ap fè, yo di m Jenèf ap ouvè lekò. E la, men tout moun la, pi fò moun ladan yo, lapolis ap chache yo. Men yo menm yo la, y ap mache, yo fè rekritman. Sa deranje lapolis oubyen l pa deranje nou, mesye Jean? Ekout mwen, an matyè de rechèch, gen lontan ke, sa gen dè zane, gen de avi de rechèch ke lapolis toujou lanse, e sitou lè nan kad dankèt, nan kad de moun ke ta sanble enplike e enplikasyon prezime yo. E faz rechèch yo toujou la e li toujou mentni. Men jan nou di an, lapolis se estrateji avèk ransèyman. Mòd operatwa lapolis, paske l ap evolye nan kad legal, se pa menm mòd operatwa yon bandi li menm ki pa gen eta dam. E sa fè w kwè jeneralman lè yo soti yo fè tò a sosyete an, gen moun ki blese, gen moun ki menm mouri. Men apwòch sa a ke nou menm kòm lapolis nou pa gen paske sa ki enpòtan pou nou se lavi popilasyon an e menm lavi tou bandi yo tou. Sa konn rive tou gen de sitiyasyon lè nan dè operasyon konn gen jan de tir malerezman konn genyen de bandi ki swa blese pa bal oubyen ki tiye pa bal e nou menm tou konn gen polisye tou ki viktim tou. Men nou ankò estrikti ki la jisteman pou fè rechèch yo toujou toujou ap travay nan sans sa Ann pran egzanp, te genyen yon Jamayiken ke nou te arete o nivo Taba, kote ke li te gen 11 kilo kokayin lakay li, 123 kilo mariwana, e te genyen yon Ayisyen tou ki te gentan chape. Nou te lage yon avi de rechèch. Men, kèlke semèn pli ta, ki kapab, avi de rechèch, anvan w epengle moun nan, ki kapab pran plis tan ke yon lòt, men nou rete konfyan ke n ap fè travay. Ok. Sa vle di nou toujou ap chache yo? E dè ke avi de rechèch lan toujou mentni, sa vle di li toujou a la rechèch. Mentnan, yon enfòmasyon te lese konprann se sou demand Jimmy Cherizier alyas Barbecue, tèt de pon G9 la, e ke nou ta retire barikad ki te sou Bisantnè a. Nou te pale avèk yon responsab polis, yon responsab o nivo siperyè. Separatè yo toujou mentni nan zòn nan e blende yo toujou la. Ok, mentnan sou blende, te gen Maxine Waters, yon depite ameriken de la Kalifòni ki te di ke daprè rapò yo ba li, genyen de blende lapolis ki itilize pa de bandi k al fè zak nan de katye popilè. Li te bay enfòmasyon an, li te mande verifye e kèlke semèn aprè, genyen 2 òganizasyon defann dwa de lòm ki rapòte enfòmasyon e ki di ke genyen de blende e ke bandi itilize pou fè de zak o nivo de Site Solèy e o nivo de Pon Wouj. E sa lapolis la ap fè a enfòmasyon sa yo? Je crois que m kwè sa soti de dènye rapò MBDH, egalman Fondasyon Ange Ferré. Wi. E ke direksyon jeneral la, wo kòmandman touche pa sa. E se sèten ke gen de konsiderasyon tout pral emèt e enstriksyon te pase, kòmandan chèf la te pase enstriksyon o nivo enspeksyon jeneral pou kapab ankete paske ou konnen ke dè ke gen polisye yo site e genyen yon sèl estrikti ki anndan lapolis la ki la pou fè ankèt administrativ lan, se enspeksyon jeneral. Ok. An jeneral, blende yo moun ta sipoze se inite espesyalize ki wotman règlemante, ki gen itilizasyon yo. E, ban m detay non. Blende yo nan men ki inite yo ye? Yo nan men SWAT, yo nan men BOID, yo nan men udmo, CIMO, e kouman afektasyon yo fèt e itilizasyon yo fèt? E sitou inite de penetrasyon yo. M kwè ke SWAT se inite li nan li fè penetrasyon, e gen BOID ki fè penetrasyon, gen tou bri e BLTS, se de inite ki la jisteman fè penetrasyon, e se yo menm ki abò blende yo. Ok, dakò. Mèsi bokou, pòtpawòl adjwen, enspektè Garry Desrosiers. Pase yon bòn jounen, kòmandan. Mèsi bokou. Wi, nou pral pale avèk doktè Serge Mestiva depi la Florid. Se nan yo jwenn moun ki te responsab lis la, pa vre? Lis gras prezidansyèl la. Wi. Ok. Men di nou non kiyès ki responsab, kiyès ki bay lis la? Non, te gen yon direktè afè jiridik ministè jistis avèk sekirite piblik yè li te bay yon pwen de près pou l te eksplike sa k pase a. Enben, li anonse ke genyen 2 moun ki deja jwenn revokasyon yo. E se komisè gouvènman Kwadèboukè a, Maxime Augustin, pou liberasyon Harrison Domon. Enben, selon eksplikasyon ke mèt Level Milor, enben, li bay, li di ke Harrison Domon di Jean Marie te kondane Jakmèl. Aprè kondanasyon li, li te entante yon pouvwa an kasasyon. Lakou de kasasyon anile jijman an e transfere dosye a nan tribinal de premyè enstans de Petit Goâve. Pou evite ke yo mete l nan gadavi a, e nan sou komisarya Ti Gwav la, yo te deside transfere li nan prizon sivil Kwadèboukè. Se nan prizon sivil Kwadèboukè a ke komisè gouvènman Maxime Augustin libere l le 25 mas 2020 pou dè rezon imanitè. Enben, aprè yo fin fè sa, yo remete li nan lis moun ki pral benefisye gras prezidansyèl la, yon fason pou yo kapab pretekste ke, enben, li grasye definitivman de zak ke l te komèt. Selon Mèt Level Milor, li di nou idantifye otè manèv la ki se Maxime Augustin, nou pran dè mezi administrativ kont li. Yon lòt bò, sou Jeremi, nan sa ki gen pou wè avèk liberasyon Marie Claudette Présumé, Azilòm Milfran, Remy Séjour e Marie Hélène Dimanche nan Jeremi, enben li di ke yo te deja seleksyone moun sa yo an desanm 2019 pou te mete yo nan lis gras prezidansyèl ke prezidan Enben, konstitisyonèlman, li ka bay chak lè pral gen yon nouvèl ane. Etandone ke prezidan an pa t grasye pesonn moun an desanm, sou ensistans sèten aktè mal entansyone, se pa mwen k ap pale, se Mèt Levelt Milor k ap pale, li di sou ensistans de sèten aktè mal entansyone, non sa yo, yo remete yo sou lis ankò, se malveyan, nou pran de sanksyon administrativ kont Bergman Sylvain, ki se komisè gouvèneman Jeremi. E Mèt Levelt Milor li anonse genyen ankèt ke y ap mennen tou e pou konnen sa ki pase nan liberasyon 2 kriminèl nan jiridiksyon Aken avèk Grann Rivyè di Nò. Mesye nan pwennprès sa, Mèt Levelt Milor ki se direktè afè jiridik ministè jistis, li di ke li rekonèt ke yo voye yon lis ki pa epire bay prezidan repiblik la. Paske l di lè yo te fin elabore lis la, e te. Pa ale de lwen. Arnold. Steven Seagal? Non. Rambo? Kite ti nonm nan di tilès. Tilès li di. Ale de lon Li di pou. Ou de lwen? Li di pou de rezon etik, li pa ka di ki aktè. Li di tou ke sa pa, li pa vle di ke aktè yo te de movèz fwa. Se Bilou? Non, sa e Georges M. Baba Company. Paske m konnen mwen. Mwen di nou gen plizyè aktè tou menm. Non. Se ti Chen, Gwo Chen, non? Se aktè sa yo ki fè presyon, ki. Oubyen Jet Li. Jet Li. Ki fè l te voye lis la bay prezidan an san epirasyon. Yo voye l bay prezidan an san epirasyon? Wi. Donk, bon, ann kite sa. Nou bliye sa m pral di a ankò, papa. Poukisa? Non, m kite sa, ou fin pale sa m pral di. E pa nouvèl nou t ap mande m ban nou nouvèl? Wi, wi. Epi sa sa ret la, yo voye l bay prezidan. Ben wi. Sa yo pa fè. Bon, ok. Ann pran ti poz la. N ap pran ti poz la. Men, ant 2 komisè gouvènman sa yo ki sanksyone a, e se yo sèlman, gen lòt, y ap chache lòt yo? Li di l ap mennen ankèt sou Aken avèk Grande Rivière du Nord. Ok. Men te gen yon bagay yo te di se DAP ki t ap prepare lis la. Yo sanse retire DAP nan koze a? Genlè sa. Paske si l pale de komisè gouvènman an. Men donk sonje kominike mèt la? Kòman mèt la rele ankò? Mèt Delille? Wi. Li di te ka gen erè? Non, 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 sou kilès ki pou, kote lis la ap soti a. Li di la direction d'administration pénitentiaire a été chargée d'identifier les détenus et condamnés dans le cadre du décongestionnement des priorités strictes des critères. E sa l te di. Wi, ok. Bon. Ala koze. Ann pran ti poz la, ann pran ti poz la pou n ka tounen avèk premye envite. Yo mete l an disponibilite oubyen yo revoke l, Dany? Paske disponibilite. Komisè yo, yo mete l an disponibilite san sòld. Ah, ok. Sa pa vle di revoke, non? Non. Non, sa pa janm vle di revoke. Se pa sa sa vle di. Mèsi bokou. Donk, an disponibilite a kenpòt moman ou ka retounen. Wi. Yep. Ou ka retounen nan pòs ou. San strès. Vin kontinye fè bon travay ou. Bon travay. Antouka papa, lè w moun ou gen madanm ou gen pitit, epi w tande pawòl sa yo rive ou paske ou fè de bagay ki pa bon, ki pa pwoteje sosyete a. Magic 9. Yo, nou pa bay dènye chif ki soti maten an? Wi, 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 n ap pale, se 61 nouvo ka konfime e 3 desè anplis. Donk pou kounya la, nou deja atenn ba, nou deja nan 6101 ka konfime, 110 desè e 1141 moun ki trete. Ok, nou pral pale avèk, nou gen sou liy nan la depi Florid, Doktè Serge Mistiva, medsen pratikan nan sidwès Florid. Li pral pale ansanm avèk nou sou plizyè pwen ki gen pou wè avèk kowonaviris. Reprezantan direktè medikal nan divizyon Adult Medicine, yon òganizasyon ki nan wès Florid, se la doktè a ye. Se yon Ayisyen, m kapab di sa konsa. Doktè Mistiva, bonjou. Wi, alo, bonjou. Mèsi, mèsi doktè e paske w ansanm avèk nou. Ou resevwa n mye? Alo, alo. Alo? Wi, doktè. Wi, m resevwa w. Èske w tande m byen? Wi, nou menm nou resevwa w 5 sou 5. 5 sou 5. Ok, dakò. Mèsi. Bonjou. E bonjou a nou tout ki nan estidyo a e bonjou a tout oditè e telespektatè k ap tande nou. Nou kontan pou n avè w maten an. Bonjou, bonjou doktè Mestiva, nou byen kontan genyen w. Doktè, nou wè gen yon dezyèm vag kowonaviris ki rive Ozetazini. Gen de zeta tankou eta kote w ap viv la la, la Florid, ki atenn de nivo rekò yè. Pou tout Etazini an, se plis de 50 000 ka yo dyagnostike e genyen de prediksyon ki endike ke si yo pa fè atansyon, yo ka atenn 100 000 ka pa jou. Mentnan gen de diskisyon k ap fèt sou yon viris, yon mitasyon viris la ki fè ke li vin pi kontajye, men li mwen letal. Nou pral rantre nan tou sa avèk ou tou e gade ki repons ou wè k bay o nivo lopital yo nan Florid e n ap fè yon gade avèk ou tou sou sa k ap pase o nivo de la kominote ayisyèn an Florid e ayisyen nou yo ki un petit peu partout dans la Floride, ke se swa Miami-Dade oubyen West Palm e nan dòt pwen Ozetazini. Dabò, kisa ou menm ou obsève o nivo de kote w ap travay la pa rapò a nonb de ka kowonaviris yo ki rekòmanse ogmante nan eta Florid? Bon, nonb de ka yo ogmante seryezman, patikilyèman kote m ap travay lan, m travay nan Collier County, oh, la contrée de Collier, kon n te ka di, e li gen yon, e patikilyèman vil kote m travay lan, li gen yon ogmantasyon astwonomik de kantite nouvo ka coronavirus ke n ap anrejistre. Nou oblije rezève laprèmidi pou nou fè, pou nou teste moun nou, e gen anpil entèvansyon ki fèt, yo oblije rele National Guard. Mwen travay nan yon vil agrikòl ki rele Immokalee, e Immokalee reprezante 10 pousan de popilasyon Collier County. Sepandan, li responsab pou prè de 40 pousan de ka ki anrejistre resaman apati de kòmanse apati de me. Donk, gon gon ogmantasyon astwonomik, e kòm ou sot di li trè byen ke yo mèkredi, ozanviwon de mèkredi, yo anrejistre pli de 50 000 ka o nivo nasyonal, e gen 4 eta patikilyèman ki enkli Laflorid, gen Florid, gen Kalifòni, Arizona e Texas, gen lòt ankò k ap emèje. Donk, gen plizyè nan eta sa yo ki kontribye pli de 50 pousan de nouvo ka k ap rive yo. Ok, Doktè Messilva, kite m entewonp ou on segonn. Kite m entewonp ou on segonn. Kisa ki koz ka yo rekòmanse ogmante nan kote w ye a Immokalee? Bon, e sa ki koze, sa k ap koze sa, se yon, se paske moun yo yon ti jan mete gad yo, men, you know, yo pa pran gad vrèman a yon seri de konsiy. Gen yon seri de fèt ki pase resaman ki fè ke moun yo te rasanble anpil. E gen, apati de me ke ka yo te kòmanse ap ogmante. Gen anpil Meksiken nan vil lan. E yo te fete Cinco de Mayo, se yon fèt yo fete 5 me. E yo rasanble anpil. Yo ap rasanble san mask, san anyen. Answit, te vin gen fèt de mè. Nou konnen ke lan sistèm ameriken an, se, m kwè, premye ou dezyèm dimanch me. Donk, tout moun al wè manman, tout moun rasanble ansanm, e yo pa mete, e fanmi a fanmi, yo pa mete mask, yo pa pran seri de distans, yo pa pran seri de mezi, epi bon, de la, li kòmanse eksploze. Li kòmanse gaye. Answit, Bertil? Wi, ou di la li kòmanse eksploze. Men mentnan, ki obsèvasyon nou fè? Èske gen yon mitasyon efektivman pa rapò a souch ki ap frape nan Florid la? Èske se souch ki pi kontajyez la? E èske se souch, menm si l pi kontajyez, nivo de letalite l pa osi elve ke yon moun ta ka redoute? Ki detay ou gen a se nivo la? Bon, nou kwè ke yo obsève plizyè mitasyon deja nan viris la. M pa kwè ke, jiskisi m pa kwè ke ekspè yo pa pale de espesifikman de mitasyon ki koze, k ap koze pwoblèm sa, men le plis se atitid moun yo pa rapò, bon, se pa atitid moun yo non, atitid moun yo e atitid gouvènman yo, gouvènman an tou, pa rapò a maladi sa. Donk, vrèman gen mitasyon, gen plizyè mitasyon ki obsève deja. Te gen yon mitasyon ke yo te obsève yon ti jan pli to e yo wè ke l ap afekte, li vin afekte timoun ke yo te panse ki te hors de danger. Donk, li te vin, li afekte timoun e jiskaprezan nou gen yon pakèt timoun. E pami, yè gen prè de 10,109 ka ki anrejistre, nouvo ka ki anrejistre an Florid, e gen 69 mò, e pami yo gen timoun ki mouri. 67, eskize. 67 mò, e pami yo gen timoun ki mouri. Donk, gen yon seri de, m kwè gen yon pakèt faktè. Non sèlman gen mitasyon e viris la ap fè mitasyon, men osi mezi ki, jan ke yo ouvè ekonomi an, yo ouvè l yon ti jan trè to. E gen yon seri de atitid tou pa rapò a viris la, e ke moun yo pa gen. Gouvènman yo pa pran o serye. Men kite m mande w lòt aspè. Gen gouvènman federal e gouvènman lokal. Nan eta de Florid. Kite m mande w lòt kesyon, Dòk. E nou konstate yon ogmantasyon de ka, ou sot byen eksplike l la ke se mezi baryè yo moun yo pa respekte. Mentnan, èske paralèlman a ogmantasyon de ka a, nou wè yon ogmantasyon de ospitalizasyon ki pwovoke pa enfeksyon a kowonaviris la? Definitivman. Gen yon ogmantasyon dospitalizasyon o pwen ke, tankou nan Miami-Dade, y ap apwoche limit kantite de ICU, sètadi swen entansif, kabann swen entansif ki a dispozisyon yo. Houston, Texas tou genyen menm apwòch la. So, gen yon ogmantasyon dospitalizasyon definitivman ki anrejistre. Mentnan, Miami-Dade la, moun ki pa konnen l, sitiye l pou nou non, e pou moun yo konnen ki konsantrasyon ayisyen l genyen. Lè nou pale de Miami-Dade, nou pale de tout zòn Miami an, tout zòn Miami an, e pwent sid Florid la ki enkli Miami e tout rès kontre yo, plizyè lòt vil, lè nou pale de Miami-Dade, li enkli vil Miami an li menm, answit avèk anpil lòt vil ankò. Gon gwo konsantrasyon ayisyen la, Doktè Mestivard. Wi, gen yon gwo konsantrasyon ayisyen la, e li afekte tou, li afekte kominote ayisyèn nan. Ok. Mentnan, li afekte kominote ayisyèn. Mentnan, wi, ou di l afekte kominote ayisyèn nan. Fin elabore sou sa plis, doktè. Wi, li afekte kominote ayisyèn nan de plizyè fason. Pa bliye ke nou aksede tou a yon seri de pozisyon nan domèn sante a. Donk, nou gen plizyè enfimyè nou, nou gen plizyè doktè ayisyen ki afekte e ki tonbe tou. Answit, kominote ayisyèn, anfèt, pou byen te di, jiskaprezan, li pa afekte selon nonb sa nonb yo di. Sanble, li ta sanble ke moun ki pale panyòl yo, sa di ke ispanik yo, yo afekte a yon pli grann mezi ke nwa e ayisyen an jeneral, men kanmenm gen, li afekte kominote nou. Li afekte nou. Mentnan, otorite isi nan peyi Dayiti otorize ouvèti ayewopò la e genyen de vòl ki ka rantre sot Etazini, sot Miami pou vin an Ayiti e pou lè 15 premye jou e yo pap bezwen fè tès, se sa premye minis lan te anonse nou, men apati de nan 15 pwochen jou yo la pou moun rantre sot Etazini fòk ou fè tès. Èske genyen yon risk ke souch ki genyen Miami an ke rantre isit avèk de konpatriyòt ki ap rantre? Èske gen yon risk il fo prendre an kont ou non, doktè Serge Mistival? Wi, risk lan toujou la. M kwè ke risk lan toujou la aske yon moun antre avèk souch la. Men sa k pi dwòl avèk sitiyasyon kowonaviris la, se moun k ap prezante yo pa gen okenn sentòm e yo genyen maladi a e yo ka transmèt li a moun. E patikilyèman moun ki yon ti jan pi aje yo, ki a pi gran risk. Donk, pi gwo pwoblèm nan, e gen prè de 40 a 50 pousan moun ki enfekte pa viris la, l enfekte pa moun, yo enfekte pa moun ki pa prezante avèk okenn sentòm. Donk, se sa ki yon ti jan pi danjere. So, m kwè ke wi, ouvè èpòt la, moun ap antre. Bon, sa, e m pa vle kalifye l, paske kanmenm lavi fèt pou l kontinye, men gon risk ki poze. Toutafè, toutafè. Èske de lè maladi a te rantre Ozetazini avèk jounen jodi a la, avèk pik sa ki genyen tou nan Florid, genyen yon evolisyon nan priz an chaj la, nan tretman an, doktè? Donk, kenbe repons la, paske se yon repons. K ap reponn kesyon nou depi Florid, se la li ap pratike lamedsin. Mèsi paske w rete ansanm avèk nou, Doktè Mistiva. Jisteman, sou kesyon nou te poze w talè a la, nou pral ba w posiblite pou reponn. Ban nou relanse kesyon an. Nou te mande w depi lè maladi a rantre Ozetazini a jounen jodi a la, kote ke gen yon pik nan Miami, èske genyen yon evolisyon nan tretman yo, nan prizanchaj la, doktè? Wi, definitivman, m kwè ke gen evolisyon nan tretman, jan ke apwoche tretman nan lopital. Nòmalman, m pa fè, m pa vrèman al lopital, m pratike plis nan nivo klinik. Men de rechèch ki fèt e de medikaman ki apwouve, de de atik ki pibliye nan jounal medikal yo, se ke gen kèk medikaman ke yo wè ki pòte rezilta nan moun ki pi grav yo. Nòmalman, jiska prezan, yo pa ka di ke gon tretman pou li, byen si, men gon seri de, yo dwe trete l de fason sipòtiv. Sa di ke moun nan prezante avèk nemoni, eksetera, yo eseye trete nemoni an, yo trete sentòm ki parèt yo. Tou senpleman, gen yon seri de rechèch ki te fèt e yo dekouvri ke, pa egzanp, yo dekouvri ke youn nan medikaman ke yo panse ki te ka bay yon rezilta ke Lafrans te t ap pwone oubyen te gen yon rechèch, yon rechèch ase limite ki te montre yon seri de benefis, se te hydroxychloroquine nan, oubyen chloroquine ke nou konnen an Ayiti trè byen. Donk, yo te montre, yo te vin demontre ke vrèman pa genyen, pa vrèman gen yon vrè benefis nan itilize dwòg sa. Men gen yon medikaman ki rele remdesivir, se yon antiviral li ye, ke yo wè ke ki diminye nonb de jou ke yon moun pase nan ICU. Osi, yo te vin twouve yon benefis ditilize osi Decadron oubyen dexamethasone. Se yon steroid, li gen yon efè trè anti-enflamatwa. E jiskisi yo wè ke apwòch sa yo ede. Gen lòt apwòch tou ki ke plizyè lòt kote ap pran, men yo plis on nivo eksperimantal ke nou ka di ke pou lenstan nou te ka pale de yo pou di ke bon sa definitivman l ap mache. Gen plizyè lòt apwòch ki pran nan diferan lopital e ki jiskisi pwodui on seri de rezilta minimal ke nou poko ka pale de yo. Men de sa yo, gen rechèch ki fèt sou yo e ke yo pibliye, yo diminye nonb, yo ogmante sivi, yo desann mòtalite, to de mòtalite nan on seri de moun ki te ki trè grav. Nou te konn konstate tou, souvan yo te konn, o depa de maladi a, yo te konn mete moun sou respiratè atifisyèl trè souvan. Yo toujou kontinye pratik sa? Yo toujou, alò gen kritè pou mete yon moun sou vantilatè. Se pa yon bagay ke yo jis fè konsa, men gen kritè ke yo mete. Men m kwè ke gon, petèt gon ti retni kounye a itilize CPAP, sa vle di ke se yon machin ki pouse è e oksijèn avèk presyon anndan moun nan ki ede ke, ki ede l respire mye ou ankò ki ede kò a gen ase doksijèn. Donk, gen kritè nòmalman pou yo mete yon moun. Sa vle di gen kritè de gaz ke yo tcheke, gen kritè de sentòm ke moun nan prezante yo, eksetera. Youn nan pwoblèm ki genyen avèk kowonavirus la, viris la, se ke li atake tou lè 2 poumon an alafwa. Lè n ap pale de nemoni, le pli souvan n ap pale de yon bagay ki byen lokalize, nan yon sèl poumon oubyen nan yon lob, gen plizyè lob, gen plizyè seksyon nan poumon yo, 3 agoch, 3 adwat e 2 agoch, eksetera. Donk, le pli souvan li lokalize, nemoni an lokalize yon sèl kote. Men avèk kowonaviris la, ou gen yon nemoni ki atake nan tou lè 2 poumon yo alafwa e de fason trè epapiye. Donk se sa k fè ke li trè agresif e li difisil pou, li difisil a trete tou. Donk de la, e si kritè yo rasanble pou yo mete yon moun sou vantilatè, y ap mete w sou vantilatè. M konnen gen anpil bagay k ap kouri sou rezo sosyo yo ke depi yo mete w sou vantilatè, se vantilatè a k ap tiye moun yo. M pa kwè ke. M pa kwè ke jiskaprezan nou ka di sa. Gen anpil moun ki mouri, se vre, men gen moun ki sove tou lè yo mete yo sou respiratè. Donk, m kwè ke gen yon ti retni akoz de sa tou, gen yon ti retni, gen lòt apwòch ki itilize, men si kritè yo rankontre pou ke yo mete yon moun sou vantilatè, y ap mete l sou vantilatè. Mentnan, lòske te gen pik kowonaviris nan New York, nou wè paralèlman a kantite moun ki t ap enfekte, ki t ap pran maladi a, te genyen tou yon chif elve de moun ki ap mouri. Èske se menm konsta sa a aktyèlman la a nan Florid? Nan Florid, wi, e ka de mòtalite a ap ogmante. Sa di ke yo panse ke Florid t ap nouvo New York la. Jiskaprezan, li pa rete pwouve sa nan kad mòtalite, men nan jan ke nonb de ka yo ap eksploze a, li prèske, l ap rankontre New York, l ap mache vè New York nan sans sa a. M kwè ke youn nan bagay ki ka genyen kounye a, e sa se evalyasyon pèsonèl pa m, m pa ka di l syantifik pou otan, m kwè ke gen yon pi grann, kòmsi gen plis moun ki yon ti jan pi jèn k ap enfekte pou lenstan. E m kwè ke se sa k ka fè diferans nan mòtalite a. Gen chif ki pi wo, m t ap gade yon rapò resaman, e m ap gade nonb denfeksyon ki genyen yo, li ant moun ki genyen ant 18 a 34 an. Se nonb sa an Florid ki gen plis moun ki enfekte. Paske jiskaprezan, moun k ap soti al travay, paske youn nan pwoblèm ki poze se reouvè ekonomi an. Reouvè ekonomi an, sa di ke gouvènè Florid la reouvè ekonomi an, then kounye a gen faz 1, gen faz 2. Nou nan faz 2 pou lenstan. So faz 1 an te enkli ouvè, reouvè yon seri de bagay, tankou restoran, eksetera. Ouvè restoran, jiskaprezan yo te fèmen bar, men nan faz 2 a, yo reouvè bar. Nan faz 2 a, gon majorite pa, gen 67 kontre, county nan Florid, 64 ladan yo, yo reouvè bar deja. I mean, nan Florid. E, donk, kounye a, ka yo kòmanse ap ogmante, paske moun yo desann gad yo, e kòm mwen di w, se yon kesyon datitid. Si nou obsève byen, n ap gade menm prezidan peyi isit la, li pa rekòmande mete mask. Donk, gouvènè Florid la se yon alye li ye de prezidan an tou. Donk, yo gen menm tip datitid, yon ti jan e trè rilaks osijè de obsève yon seri de distans oubyen mete yon seri de, adopte yon seri de mezi pwotektif. Donk, sa ankò ankouraje ke moun yo, imagine toi, m kwè ke nan Orlando, gen yon ekip jèn moun ki ale nan yon night club, e youn pa mete mask. E yon gwoup ki te ansanm, prè de 16 ladan yo enfekte yon sèl kou nan menm nwit lan. Donk, se yon kesyon datitid, paske genyen yon seri de mesaj miks ki di ke li pa nesesè aske nou mete mask ou ankò viris la kòmanse ap desann, viris lan prale, eksetera. Ke se gouvènè DeSantis. Ki benefisye yon diskou politik. Doktè. Ki benefisye yon diskou politik e ki favorize, k ap favorize ogmantasyon. Ke se gouvènè DeSantis ki pwòch Trump, ke se gouvènè Greg Abbott, pa rapò a pò de mask la, kounye a, yo retwopedale, yo rann yo kont ke atitid sa de politize yon pwoblèm de sante, li gen de konsekans sou lavi moun. E mentnan, èske se two ta? Se yon entèwogasyon, men li ka pa twò ta tou, selon sa sèten moun ta ka di, pa rapò a bon konpòtman yo. Mentnan, dènye kesyon m ap poze w la, pou m retounen fokis sou Ayiti, Miami-Dade gen plizyè ka, ou trè enkyè pa rapò a 40, pa rapò a yon pwopòsyon trè enpòtan de moun ki asenptomatik, ki pa gen okenn siy e sentom epi ki ap spread, k ap pataje viris la. E nou menm la, nou ap rekòmanse konekte avèk fanmi nou yo, k ap ka retounen ann Ayiti. E ki konpòtman ou panse nou ta dwe genyen, e alafwa Ayisyen ki ap tande nou la, ki nan Miami-Dade e lòt kote an Florid, k ap rantre ann Ayiti, e nou menm ki ann Ayiti k ap resevwa yo, e lè yo retounen vin lakay yo, vin jwenn nou, e pou pase tan avè nou, oubyen pou retounen lakay yo globalman? Bon, e. m kwè ke tout moun fèt pou yo trè, trè trè sou gad yo. Sitou pa rapòt a moun k ap soti nan lòt peyi eksetera. M kwè nou fèt pou nou sou gad nou ansanm avèk yo. Avan sa, m kwè ke gouvènman, si m te, si m konprann byen, paske m pa, m pa trè swiv tout done yo, si m konprann byen, yo te mande aske yon moun rete nan izolasyon pou 14 jou lè w antre nan peyi a. Karantèn domisilyè, se sa yo mande. M kwè se te yon mezi. Sa w di? 14 jou de karantèn domisilyè, sa w di a se sa, it's right. Se vre, se vre. Ok, ok. So, m kwè ke se yon mezi ki trè, ki trè byen. Ki trè byen, men sela, menm moun ki ansanm avèk moun nan, paske kòm nou di li, moun nan li menm li gen dwa gen maladi a e li pa menm konnen. Paske li gen dwa pa gen ase de sentòm. Youn nan sentòm ki yon ti jan trè komen sèjousi, se ke moun nan pèdi sans pou li pran sant. Li pran sant e li pa pran gou manje. Donk, sa yo se yon seri de ti bagay sibtil ki ta ka montre ke moun, fanmi sa ki antre ann Ayiti vin mò la, li kapab byen gen viris la. E kòm nou di, moun ki plis an danje yo, se moun ki pi anviwè nou yo. Manman, papa, matant, eksetera, moun ki yon ti jan pi aje yo. So, se moun sa yo n ap mete plis an danje. So, m ta mande aske tout moun sou gad yo tou, pran yon ti tan, pran yon ti rekil pa rapòt a moun sa yo. E moun k ap antre ann Ayiti yo tou, e pran san nou, pran ti rekil pou ke nou pa bay moun bagay. Mwen, m eseye pa vizite moun twòp paske mwen nan sistèm nan, m ap travay nan sistèm nan, mwen kontak a moun sa yo tout lajounen, byen ke m oblije pran dè mezi ekstrèm aske pou nou pa kontamine tèt nou, men kanmenm, ou pa janm konnen, e li posib aske nou kapab pase l ba yon lòt moun. Ba yon lòt moun, vwala. Donk, m ta mande anpil, pran anpil rekil, pran ti, mete nou sou gad nou, pran ti rekil, obsève moun yo avan ke nou mete tout gad nou Totalman. atè, atè plat. Doktè Serge Mistiva, mèsi anpil pou ti echanj sa ou fè avè nou. Pase yon bòn jounen, dòk. Kenbe la. Dakò, mèsi bokou, bòn jounen. Mèsi, ou menm tou. Vwala, se te doktè Serge Mistiva, yon pratisyen ayisyen ki ap, yon doktè ayisyen an Florid ki ap pataje avèk nou enfòmasyon. Si m byen konprann, sousi a se ke wi, risk la egziste avèk louvèti de layewopò, ke se doktè Pape, ke se premye minis lan e lòt otorite yo rekonèt ke l egziste. Mentnan, moun k ap vini yo gen yon pwopòsyon ladan yo ki asenptomatik, ki p ap gen siy senptom. Kè kase a se la l ye. Mentnan ou vini ou an bòn sante, lè w wè manman w, matant ou, tonton w, e ou pa konn stati w pa rapò a kowona a, ti ben pa bay yon akolad a manman w pa wè, l ap difisil, pa anbrase papa w pa wè, l ap difisil, men la gon efò sirimen, l ap difisil men nesesè, gon efò sirimen ke tout moun pral oblije fè. Ke se manman an k anvi wè pitit li k anvi pran l nan bra l, ke se pitit la k anvi pran manman an nan bra l, pou ke nou, m ta ka di, mete les gestes barrières et de protection. Men se ekstrèmman difisil, men il le faut paske moun nou pi anvi wè yo, 14 jou, men moun nou pi anvi wè yo, jan doktè a di a la, se yo menm ki pi.